Bonswa, bonjou, sa pral depan de lè w ap gade m nan. E yon sèl bagay m bezwen ke w fè, se kite yon kòmantè anba ti videyo sa. E gon rimè k ap koule ki fè konnen ke Roody and Rutshelle pa gen otorizasyon pou antre Lèzetazini ankò. But mwen menm m pa pral di wi, m pa pral di non paske m pa nan paspò yo, paske m pa imigrasyon Lèzetazini. But pou yon moun ki konnen ki swadizan sou paj Facebook mwen an, sou YouTube mwen an, ou kapab kite yon kòmantè jis pou m kapab analize. Gen lontan m ap gade byen, 2 atis sa yo se atis m pap ba w manti, yo ki souke, souke tout rezo sosyo nan yon epòk. But aktyèlman la, m twouve ke atis sa yo bese, but kòm nou konnen deja Roody gen yon pitit ki fenk fèt, M pa konnen si se swen pitit li l ap pran oubyen l pa ka antre isit vrèman. E Rutshelle li menm, m wè ke li menm, tankou m ta ka di w li gen aktivite ke l fè nan lòt peyi tankou an Ewop, Giyàn, Matinik, Gwadloup. M wè l fè plis aktivite nan zòn sa yo ke Lèzetazini. E mwen m ap fè anpil atis ayisyen konnen si ke ou pa gen, si ke ou se yon atis, deja m t ap tande yon pwomotè, m pa konnen si se yon pwomotè oubyen m pa konnen sa l ye, si se, kòman yo rele moun sa yo, manadjè, e ki t ap pale de Wendy, anpil nan nou menm konnen ke li fè konnen ke Wendy te antre isit, poutèt yon Wendy te antre Boston te vin jwe, li te gon te deblozay ki te fèt nan Boston, e sè ke e misye Wendy te jwe, yo pa t, tankou moun ki te gen pou peye an, li pa t vle peye Wendy, but te vin gon pil dezòd ki te fèt, e nan gwoup ke Wendy te antre nan Lèzetazini te vin jwe isit lan, yo fè konnen ke gwoup sa, gon pakèt moun ki rete tou, e jiskaske e manadjè a te di imigrasyon ke moun sa yo pa sou kont li, e yo fè konnen ke, li fè konnen ke Wendy te tounen. E ta sanble tou, Wendy gon ti difikilte tou pou l ta ka antre isit Lèzetazini. E difikilte a pa twò gwo. E m tande, e m pa konnen manadjè oubyen pwomotè e ki te di konsa ke misye gen chans pou l antre, but imigrasyon di si l ap antre se sèl li menm ki pou antre. E m ap fè anpil atis ayisyen ki pa konn sa konnen. Lèzetazini pa fonksyone nan sa k rele e kòman m te ka di sa, fwod la, ilegal. Sa vle di whatever sa w ap fè isit, depi w ka rantre lajan ladan l, ou dwe peye taks. Anpil nan nou menm nou pran peyi Dayiti kòm yon peyi enbesil, yon peyi, konprann sa m vle di nou an? Yo, peyi Lèzetazini pa konsa. W ap vin ladan l, fòk ou peye, fòk ou peye taks, fò w bay, paske depi se biznis w ap vin fè, ou se atis, fòk ou gen yon sosyal ke leta ameriken konnen pou l ka pran ti kòb pa l la. Konprann? E plis ankò ou gen pou peye tikè, bagay sa yo, l pa konn bagay sa w ap fè a. Paske se yon gran peyi, yo ta renmen peyi. Bon, m vle fè nou konprann sa. M pa bezwen fè twòp pale anpil, nou konn sa k Lèzetazini. E si w se yon atis tou, ou poko antre nan Lèzetazini pou w vin jwe, ou poko al jwe lòt kote, ou poko al jwe menm nan vi w. But, ou mèt ale la, Kanada, ou mèt ale Lafrans, ou mèt ale lòt kote. Men, yo, lè w Lèzetazini ou fè kòb, ou fè kòb. Ou konprann sa m vle di w lan? E pa tankou m ta ka di lajan ameriken an pi gwo ke tout lajan nan mond lan non, paske daprè sa m tande yo di ewo a pi gwo. Men, èske yon, kòman m te ka di, yon fan ki swadizan nan Lèzetazini, li plis ka al nan, tankou m ta ka di w, nan live ou plis ke yon Ayisyen ki an Frans? Paske an Frans, tankou m ta ka di w, gen yon bagay m t ap pale avèk yon Ayisyèn, li di w se 6 mwa travay, 6 mwa chita. Akoz ou konnen peyi a pa tèlman gen aktivite de menm jan Etazini gen aktivite, yo kreye travay, yo bay travay, epi tout moun ap travay. But sa m kapab di anpil nan nou menm, lè nou jwenn yon ti viza pou nou vin isit, fòk nou chèche konnen ki tip de viza yo ye. Paske gen viza, tankou m ta ka di w vin isit se vizit sèlman. M kapab fè nou konnen gen viza, ou kapab antre isit ou ka fè bwas. Sa vle di chak viza yo gen yon stil de non. But m ap chèche sa trè trè two pou m kapab, kòman m te ka di sa, fè nou konnen ki tip de viza yo ye, jis lè nou antre isit, si swadizan w se yon atis, si swadizan w se yon moun k ap vin isit, pou pa vini pou vin chita sou titèl moun, pou kapab, tankou m ta ka di w, lè w vini pou w ka brase. But se konsa l ye, E gen anpil jan de jèn nèg ki pa janm chèche e fè nou konprann jan de bagay sa yo, se just pran nou. Epi ankò, ban m di nou yon ti bagay, nou gen yon ti pwoblèm se Etazini. Etazini an nou pran l tankou m ta ka di w yon high level. Non, l pa yon high level. Depi w gen objektif, ou gen tout rèv ou, so w ap la. Ou konprann sa m vle di nou an? So, se sa m te vle di. Si Roody Roodboy reyèlman ansanm avèk Rutshelle pa ka antre Lèzetazini, so, yon moun ki konnen, ki enfòme oubyen ki nan kwen kot nèg yo ye, just lage yon ti kòmantè anba pòs mwen an, oubyen, èske nou panse si Roody oubyen Rutshelle pa ta ka vin isit tou, kijan nou reyalize sa pral ye? Èske nou reyalize tankou m ta ka di w, e y ap gen plis fan oubyen y ap pèdi fan oubyen y ap toujou popilè oubyen yo p ap popilè ankò? So m jis bezwen sa nan yon kòmantè, daprè ou menm ki konnen sa k rele mizik, ki renmen mizik, ki se tankou m ta ka di w yon melomàn, e ki renmen kilti lakay. So, ou kapab lage yon kòmantè anba ti videyo sa, ni sou Facebook mwen, ni sou YouTube mwen, pou w kapab fè m konnen reyèlman èske atis sa yo pa ka antre Lèzetazini. Lèzetazini. Alright? JP de Boston.